Men kijan w ka chwazi yon bon lwil pou cheve afro an 4 etap. Youn nan pi gwo defi moun ki fè cheve afro genyen se Mwen t ap kontan lè m te fenk kòmanse pou m te jwenn yon moun te fè yon videyo pou l te eksplike m sa m pral eksplike nou la nan videyo a. Paske lè w fenk kòmanse pran swen cheve w, li pa osi fasil ke jan anpil moun panse a. Ak tout sa w ap wè sou entènèt la, pafwa w ap lèse w enfliyanse jiskaske ou jwenn yon ekilib. Men, mwen menm, Sante Cheve w, nou la pou nou evite w achte yon ekip pwodui ki p ap menm itil ou an reyalite. Lè w vle achte lwil, premye bagay ou dwe konnen, gen 2 tip lwil. Wi, yo se sè a frè, men yo chak gon travay diferan yo fè. Genyen lwil selan e genyen lwil penetran. Lwil penetran yo se lwil ki gen yon fasilite pou yo penetre anndan cheve a san yo pa fè anpil efò. Nan lwil sa yo, nou ka jwenn lwil kokoye, lwil doliv, lwil maskreti oubyen lwil zaboka. M site kèk ladan yo pou nou. Lwil sa yo, travay yo se ede w fòtifye cheve a e sa vin fè cheve a pa ka kase. Donk se travay lwil ki penetran yo sa. Kounye a, ann pase nan lwil selan yo. Lwil selan an, jan non an di a, li la pou li sele pwodui ou mete sou cheve a. Nenpòt sa w mete sou cheve a, ou ka itilize l pou l kenbe l. Nou konn tande moun yo ap pale de sele idratasyon sou cheve w. Ebyen, lwil sa yo m pral site la, se travay sa yo fè. Yo la pou yo sele idratasyon, sele nenpòt pwodui w mete sou cheve a, pou l rete fè on nonb de tan. Nan lwil sa yo, nou ka jwenn lwil jojoba, lwil argan, beurre de karite ou ankò beurre de cacao. Donk, lwil sa yo, yo la pou yo sele tout sa ou mete kòm pwodui sou cheve w, jan non an di a. Kounye a nou pati pou etap 2 a. Li enpòtan lè w ap achte pwodui pou mete sou cheve w, pou w achte pwodui ke cheve w bezwen. Mwen sot site yon tòn lwil pou nou la, men sa ki pi enpòtan nan tout sa m sot di yo la, se ke ou pa bezwen achte tout sisters. Ou pa bezwen gen 4, 5 lwil, swa pou idrate oubyen pou penetre cheve w. M pral montre nou kòman nou ka fè sa byen fasil. Wi, mwen sot aprann ou ki lwil ki selan, ki lwil ki penetran. Men èske w bezwen tout lwil sa yo pou yon woutin? Non. M pral montre w kijan w ka chwazi byen fasil. Si w se yon moun k ap chache lwil oubyen pwodui pou w kapab sele idratasyon sou cheve w e fè cheve w bèl, ou ka chwazi ant lwil argan, lwil jojoba, beurre de karite oubyen beurre de cacao. Mwen, beurre de karite avèk lwil jojoba, pou mwen, sa yo se best. Kounye a pou lwil ki penetran yo. Lwil ki ka penetre cheve w yo, ou pa bezwen gen tout yon sèl kou. Ou ka chwazi ant yon lwil maskreti, lwil kokoye oubyen lwil zaboka. M sot di l talè a, men m ap pran san m pou m repete nou li ankò. Li enpòtan lè nou ap itilize pwodui sou cheve nou, nou asire nou pwodui sa cheve nou reyaji byen avèk li e tou cheve nou gen bezwen l. Pa achte pwodui an ven. Dayè, se pou sa m fè videyo a pou m ka eksplike nou byen kijan nou ka chwazi an fonksyon de bezwen cheve nou. E evite nou genyen 101 lwil lakay nou oubyen achte 101 lwil ke an reyalite nou pa ka itilize. Paske mwen pèsonèlman, sa te konn rive m. Twazyèm etap la, li enpòtan pou konnen powozite cheve w pou w kapab chwazi yon lwil ke ou vrèman gen bezwen. Cheve w vrèman gen bezwen. Oubyen ki ap vrèman ba w bon rezilta. Poukisa w bezwen konn powozite cheve w pou chwazi pwodui, pou chwazi yon lwil ki ka fonksyone byen pou cheve w? Ebyen rezon an senp, se paske gras avèk sa, ou kapab konnen ki kapasite cheve w genyen pou li absòbe pwodui ou mete sou li. E ou kapab konnen tou Kisa ou ka evite kòm pwodui ki p ap fè cheve w byen? An nou pran le ka de lwil maskreti. Lwil maskreti se yon bon lwil li ye. Men, si w se yon moun ki gen cheve fen, ki gen fèb powozite, lwil maskreti pa pou ou. Yon lòt bagay ankò, se ke powozite cheve w se pa yon bagay ki rete estab. Ou ka chanje gam pwodui w konn itilize, sa fè powozite cheve w chanje konplètman. Donk, m te vle mansyone sa, pou nou pa panse powozite cheve w ou gen l pou tout lavi, non. Pou nou konprann pi byen, m pral eksplike nou. Si w se yon moun ki gen yon fèb powozite, sa vle di ekay cheve w yo fèmen e li difisil pou li absòbe nenpòt pwodui ou mete sou li. Sa se fèb powozite a sa. Si w se fèb powozite, m konseye w itilize lwil jojoba oubyen pepin de rezen. Lwil sa yo, yo lejè e y ap fè cheve w byen pa rapò a powozite cheve w. Pou moun ki gen mwayen powozite, sa se ekilib ant byen idrate e byen nouri cheve w. Donk moun sa yo se moun afè bon yo ye, yo pratikman pa gen pwoblèm e yo ka itilize nenpòt swen sou cheve yo. Ban m retire nenpòt la. Yo ka itilize nenpòt lwil sou cheve yo san yo pa enkyete yo. Paske yo menm yo aprann fè ekilib la. Tou, fò m presize, ou ka itilize nenpòt lwil san w pa twò abize de yo. Toujou bat pou kenbe ekilib sa ki vrèman bon pou cheve krepi. Kounye a la, pou moun ki gen fòt powozite. Moun fòt powozite yo, sa vle di cheve w gon kapasite pou l absòbe nenpòt sa w mete sou li byen rapid e pou l jete yo osi rapid ke yo te rantre a. Donk ou menm, ou se yon lòt ka espesyal menm jan avèk fèb powozite. Rezon ki fè li fasil pou l absòbe a, se paske ekay cheve a rete tou ouvè. E lè sa a, se kòmsi tout swen w fè, byen rapid ankò, ou wè cheve a retounen sèk. E se tout sa nou pa vle. Si w se yon moun ki gen fòt powozite, nan tout lwil sa yo m sot site la, pi bon zanmi w se beurre de karité epi lwil maskreti. Wi. Sa yo, y ap ba w bon sèvis. Beurre de karité ap ede w sele idratasyon, epi lwil maskreti a li menm, l ap pral antre anndan cheve a pou l ka ede w fòtifye l. Donk, w ap gen yon bon randi, batitit, yon bagay ou p ap ka plenyen. Ou konprann? Lwil sa yo, de pwodui sa yo, y ap kite w san plenyen. Kounye a, nou rive nan katriyèm etap nan videyo a. Si w rive jis la, m swete w te konprann. E m swete m te eksplike ase byen tou pou konprann. Paske sa ap evite nou achte pwodui ke nou pa menm nesesite, ki p ap menm ede nou vre. M ap mande w abòne si w poko fè sa, pataje videyo a, e sitou kòmante, like. Epi m di nou a la pwochèn nan lòt videyo. M renmen nou anpil.